Zanmi entènot, byenvni sou Medya pa w. Mwen se Arthur Jean Pierre ki kontan antre lakay ou pou jounen 2 septanm 2025 lan ak yon bilten enfòmasyon tou nèf. Nou prale ann Ayiti, kote nou pral pale de Ayiti sekirite. Yon kontenjan marin amerikèn debake ann Ayiti pandan wikenn nan. Daprè sa anbasad amerikèn nan Pòtoprens fè konnen, peyi Etazini angaje l pou l asire sekirite peyi Dayiti. Nan yon nòt sou paj anbasad la, nou li e n ap site, Peyi Etazini angaje l pou l asire sekirite ann Ayiti nan kòdinasyon avèk gouvènman ayisyen an epi sou demann anbasad amerikèn nan nan Pòtoprens. Yon kontenjan marin amerikèn rive sou plas pou asire sekirite misyon diplomatik nou an epi kowòdone yon wotasyon marin k ap ranfòse sekirite anbasad la kounye a. Sipò sa a pèmèt misyon diplomatik nou an kontinye ede Polis Nasyonal Ayiti a ak misyon sipò pou sekirize miltinasyonal la k ap fè kokenn chenn jefò atravè peyi a. Anbasad la rete louvri pou operasyon ijans yo. Fen sitasyon. N ap raple, nan Nasyonzini, jedi 27 out pase a, Etazini, atravè reprezantan ameriken an Dorothy Shea, te pwopoze pou ranplase MMES la ki anba direksyon kenyen yo ak yon fòs ki pi agresif yo rele fòs sipresyon gang. Daprè pwopozisyon an, fòs sa ap gen yon nouvo manda, l ap konpoze ak yon total 5500 ofisye an inifòm ak 50 sivil e l ap gen yon manda 1 an. Salè twoup yo ap finanse ak kontribisyon volontè peyi manm Nasyonzini yo. Ayiti Sekirite, Lapolis mande popilasyon an pa pran pawòl chèf gang ame Jimmy Cherizier alyas Babekyou. Nan yon videyo k ap sikile sou entènèt, pòt pawòl kowalisyon gang yo, Babekyou, di gang yo mande lapè e yo deja fè retrè nan plizyè katye popilè kote moun yo te fòse kite kay yo anba vyolans gang yo. Plizyè abitan nan katye sa yo te retounen pou te jis al konstate kantite dega gang yo fè kote yo piye mete dife nan plizyè kay, lekòl, legliz ak biznis. Lapolis di lè pou popilasyon an tounen nan katye sa yo, se yo k ap fè yo konnen. Nou envite w tande deklarasyon otorite polisyè yo sou dosye sa a. Atansyon, atansyon! Tout moun ki nan katye kote gang yo te fin mete dife, touye, fè kadejak sou tifi ak fanm, piye, epi vòlè pote ale tout sa yo te posede yo. Bouch pale, zòrèy tande. Jodi a, menm bandi kriminèl sa yo ap mande popilasyon an pou tounen lakay yo. Lapolis ap di popilasyon an, frize pa janm renmen koukou, pa pran nan pyèj sa a. Se menm bandi kriminèl sa yo ki bezwen kache pami popilasyon an pou fòs lòd yo pa ka rive sou yo. Yo bezwen kontinye fè masak lè y ap sibi anba atak lapolis detèmine pou retabli lòd ak sekirite nan peyi a. Se fen yo ke yo wè ki pa lwen rive. Yo bezwen fè popilasyon an sèvi kòm boukliye, kòm dra. Popilasyon an pa t manje pwa, li p ap bay lapire. Lapolis mande popilasyon an pran pasyans. Ane pa t touye nou, jou pa ka touye nou tou. Pa koute kriminèl sanginè k ap mete nou nan erè. Lè pou nou tounen lakay nou, se lapolis ak gouvènman an k ap akonpaye nou nan bon kondisyon sekiritè pou nou viv san kè sote. E jou sa pa lwen. Malfèktè sa yo, lajistis nan peyi blan meriken ap chèche yo kou chen fou. Yo gen manda entènasyonal dèyè yo pou zak kriminèl yo fè. Popilasyon an, pote kole ak lapolis men nan lamen, depi se pa lapolis ak gouvènman an ki di w tounen, poko tounen lakay. Malè avèti, pa touye kokoye. Isit Ozetazini, prezidan ameriken an Donald Trump parèt an piblik jounen 2 septanm nan, aprè wikenn debòde a pou fèt travay yo isit Ozetazini, kote bri t ap kouri sou eta sante prezidan an. Nan yon konferans pou laprès 2 septanm nan, prezidan Donald Trump deklare nouvèl k ap di sante l pa bon an se yon fo nouvèl.